chou. Sa w wè m di w la, m ap kwaze avèk Ou pa bezwen okipe Djeke. Ou tande m pale avè w wi. Kleren l ap bwè, m ap okipe moun. Sa ki nan kay isi? Oh frè m, kòman w ye cheri? Enben m ale, madanm. Ale non cheri, m kontan wè w cheri. Menm mwen tou cheri, m ap vin wè w, m ap pase wè w, m ap fin koresponn avèk misye anvan. Aprè sa m ap tounen lakay. Ok, salye moun yo mwen tande cheri. Enben ok cheri, pa gen pwoblèm. Yon ti zanmi m te vin kote m. Oh la dam sa la, konbyen bal koresponn avèk moun yo? Ah, pa gen moun bagay l ap eksplike m. Se sè Djeke wi. L ap di m Djeke di l ke m ap twonpe l. Mwen menm. Mwen menm wi. Ah, sista, ou konnen yon bagay yon moun, de moun di, ou pa rete, konn la fin pa janm san dife. Alò. Frè m, frè m, frè m. Vini m gon bagay pou m di w. Yo. Sak gen menm? Ha? Depi wèl vid konsa. Li menm fin val. Grangou sa, grangou sa. Konn sa. Pa bay m nan pa vin di grangou sa. Granmoun sanwont, granmoun figi di. M ap di w sa ankò. Pa kite m pale! Kite m fout pale! Kite m pale! Sa misye gen la? Sa fè m mal anpil. Misye fè yon bagay ke m pa renmen. Sa misye fè w la? Ou ta bezwen konnen. Granmoun sanwont sa! Granmoun k ap manje de bòbèt kay vwazinay sa, li frekan anpil. An mwen mwen byen, ou konn Djike? Wi, Djike, wi. Ou konn madanm Djike? Wi. Nan plas ou, pou malandren sa. Gade, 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 gade nan, kounye a la, a swa, 85 an. Ban m di w pawòl. Tande m, kite m pale. Kite m fout pale. 85 an, kounye a misye, men lè sa misye gen foli jènjan, li pa wè ki moun pou l al pran, se madan Djike pou l al pran. Non m di w pawòl. Ou wè se pou sa, ou wè, konnen w pa konn sa k rele Djeke a tande frè. Ou wè Djeke, ban m esplike w yon bagay byen. Gon seri de moun ki sòti Kwadèboukè vin fè adesant lakay Djeke. Yo, ou konn sa Djeke fè? Djeke al kouche yo kòmsi, swadizan kòmsi se fason sa pou yo peye. Fòt leta nou an, bwòdè, si Asè t ap frape madan Djeke, kite l frape l. Mwen matant manman l te jwenn, se frape nèt ale. Epi bwòdè fòk yo. Aye menm bagay la, menm salte a, m pa bezwen. Menm salte a. Merd. M jwenn madan Djeke m ap kouche l. M jwenn manman l m ap kouche l. M jwenn sè l m ap kouche l. M jwenn kouzin l m ap kouche l. M jwenn nyès li. M jwenn moun ki zanmitay li m ap kouche l. Malandren! Ou wè m ap di w sa? M gen m al desann nan komisarya a la. M pral fè moun pou ou. Ou wè si pa t gen timoun la, m te pete tèt ou an boutèy. Chen! Granmoun sanwont! Ou wè si pa mwen m ta fout ou sèl kout mòto a la. Menm lè m konnen m pa t ap gen fòs pou m leve l. Frè m, ban m di w, jan w wè ti dam nan ap pale a la, e konnen m pa konnen wi. Ou konnen tout sa m genyen fò m eksplike w, pa vre? Tout sa m gen sou kè m cheri, ou konnen fò m di w li. Se sèlman frè a m gen, m pa gen de, m pa gen twa. Ban m di w cheri. Tout sa m di w an la, se verite, tout sa w wè ti dam nan di an wi. Tout sa? E bon se wi frè m, sa m di la? Sa vle di la, ou twonpe Djeke? Twonpe Djeke? Twonpe se rans! Ban m di w yon bagay, pou m gon nèg, pou l pa konn enpòtans mwen anndan kay? Hein? An, soti bonè, epi pou l ap antre ta? M pa konn sa k rele pisin, m pa konn sa k rele lanmè, m pa konn sa, m pa konn bagay sa yo, m pa konn egzistans yo. Sa vle di pou m jwenn yon nèg k ap ban m afeksyon, epi pou m kite l pou Djeke? Hein? Bon, ban m di w. Tonnè boule m, Djeke te mèt gen manman l, li te mèt gen sè l, li te mèt gen kouzin l, li te mèt gen nyès, li te mèt gen kouzin jèmen ou m pa konnen kòman w konn di l la. Depi m jwenn yo tout ap pase. Ale Djeke lanmèd 17 fwa pa segonn. Daniela, respè, respè. An kounye w ap mande m sa genyen? Kòman sa? Bon, m pa kwaze avè w kèk jou menn. Si m kwaze avè w, fò m ka di w sa kòman w ye, sa k pase. Ou genlè sou menn. Sou? Si m te sou, ou t ap konn kòman m t ap ye. Bon mwen, e pa yon move moun ou ye. Kòman w eksplike sa w di a? Ou pa janm konn reyalite lavi a? Kòman retire linèt mwen nan je m pou ka byen tande. Ah, se kabare sa ki te nan figi w la ki t ap rann ou ke ou pa konprann sa k ap pase nan vi pa w. Kòman sa? Sa k ap pase nan vi m? E kabare sa ki te nan je w ki fè w pa ka wè reyalite lavi a? Ki sa w. Bon, bon, ok, ban m, ban m byen. Kote madanm ou? Madanm mwen lakay. Ou panse sa? Nòmalman. Lakay ou? Alè, kisa w vle eksplike m la menm? W ap pale m de reyalite lavi, men kounye a w mande m kote madanm mwen, e m konnen madanm mwen lakay, bon, m pa ka konprann, sa k pase menm? Ou gen madanm? Ou konn madanm mwen, ou pa ka ap mande m si m gen madanm. Si m konn madanm ou. Ou vle m di w yon ti bagay? Maestro, m pa konnen si se maestro bann nan, si se maestro makrèl la, si se maestro krèy la. Èske w pa konn ki vi madanm w ap mennen? Kòman sa, ki vi madanm m ap mennen? M konn madanm mwen lakay li. Lakay li. Ou pa apèsi ke madanm ou ap twonpe w? Bon, an reyalite, se zanmi m ou ye, si w konn yon bagay, just di m li dirèk. Ou pa bezwen pase kochi ap di m yon pakèt bann bagay. Ok. Sa k pase la? Sè a 7 la tout Jessica. M jwenn pantalon, ni pantalon sè a 7 ni pantalon ap desann, sa k pase la menm? Esplike m non. Pale fò pou m tande, m pa nan madam gè non ansanm avè w. Yo pat janm ou aprann ou la kòl ou aprann ou ouvri yon pòt fò frape avè w wi. Ou deranje moun menm. Pale non, pale non, pale non. Sa k pase? Antre m t ap antre. Epi m ta. Ey, ey, ban m di w, ban m di w. M pa nan bagay sa. Sa w ap di m nan? Depi avan lè ap plen avèk yon vant fè mal. Mwen menm ou konnen depi m trete moun sa fò w peye m. Sa w ye kounye a? L ap fè m konnen vant li ap fè l mal, senti l tout bagay sa yo se sa m t ap eseye fè pou li pou men men papa li men ni. Poko. Sa w ye? Yon timoun vin met la ki tou malad. Esplike m kisa w ye, doktè w ye? Esplike m non. Pale m non, ou poko fin pale ansanm avè m non. Sòti m te sòti. Sispann. Kite l pale ansanm avè m. Kite l pale ansanm avè m. Kite l. Gelin. Kite l pale avè m. Pale. Se pran sa m fè pou li a la, wè tout otan l pa peye m la, m ap mwen menm m ap mete l deyò. Fèmen bouch ou. Ou poko fin pale ansanm avè m. Kisa w t ap fè la vèsè a fè? Sispann. Wè si w ouvri bouch ou la, tout otan w pa peye m, m ap pran responsabilite m fout ou deyò. Paske m travay anpil la. M travay anpil. Vin, vin devan. Tonnè boule m, si w ta gen malè, si w ta gen malè eksplike sa k te sot pase la, mwen k ap fout ou deyò. Sanwont, m te jwenn yon tifi anba ti vant. M te jwenn yon tifi, m ap fè yon kou deyò la. Nan kay papa w manman m lan, alò nan mèd. Ou konnen madanm ou ap twonpe w avèk yon bon zanmi w. Byen wè tande. Bon zanmi m, lafimen pa janm pante san dife. Sèvant lan te di m, gon w nèg je vèt k ap antre lakay la. Men kounye a misye lage bout deklarasyon sa nan lestomak mwen la. En en, fò m veye manzè. Kyèt! Sè Azèt, èske sa m panse a se bon? Premyeman, w ap kouche pwòp madanm zanmi w. Menm ti dam sa a ki m jwenn nan lari. Hey, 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 hey! Kontwole bouch ou. Kòman kontwole bouch mwen an? Sonje m te di w afè m ap kouche pwòp madanm zanmi m nan, se li k koz. Kiyès ki koz la? Li menm ki koz. Li menm ki koz? Kounye a menm ti dam sa m jwenn nan lari, manman l nan lari, papa l nan lari, m jwenn li, m ap pran l pou travay la, ou soti pou kouche l ankò? Ah, ok, ok. Ebyen, e sa ou vin fè? Ey, ban m di w. Li te di w se yon timoun, pa vre? Wi, yon timoun. E paske yon timoun li te di m, sa k fè m te pran l mete l lakay mwen. Sa vle di pòt li potko janm ouvri? M pa konnen, m pa konn sa w ap di m nan. Ou konn jan m jwenn baryè la? Kamyon baskil, kontenè. M pa konn sa w ap di m nan, m pa t mennen moun pou ou la. M pa t mennen moun pou ou. M pran l, m jwenn timoun nan nan lari, m pran l pou travay. M pa konprann sa w ap di m nan la. Manman sitirèz, manman sitirèz, ou pap janm konprann non. Enhen, men lè bra mare la dèyè w tou. Ou pap rele. M jwenn pitit la nan lari. Wi, e se asèt, e, ou gen rezon, e vin ede m, vin ede m. M pa pral okenn rele sou asèt. M pa pral okenn rele sou asèt, se konsa lavi a k mete tifi a la. Eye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  e, e. Ou pran pou timoun, ou pran pou timoun. E ou konn kisa l ye? E li kenbe m wi. E ou konn kisa l ye? Li menm ki kenbe w? Li kenbe m. M pral rele l. M pral rele l. Tande. M ap antre, li wè m. Pandan l wè m nan, li kenbe m, li di m wi, mesye sa m sispèk ou gen gwo santimèt. Kounya gade nan ki sitiyasyon m ye. Èske manman m pa ladann tou? Ann de sa tou. Kot papa m ye a m pa menm konnen. Sa k di mèt kay la pa pral mande pou l kouche l tou. Se o la lavi. E sikonstans lavi a ki pou lage m nan pwoblèm sa yo. Si manman m ak papa m te bò kote m gen de bagay ki pa t ap rive m. Mesye a pa t ap janm arive pou l vin kouche m lakay dam nan. E m ap di dam nan sa tou pou l ka pale a mesye a. Fè yo mete m nan prizon. Tayis! Lè w wè timoun yo pase la. Li bezwen wè. M ba l wè. Lè l fin wè, li bezwen pran longè pou l mezire wotè tout bagay sa yo. E vre, ou pran l pou timoun. Manti, tout bagay sa yo. Tout bagay sa yo. Tonnè boule m. Ou wè si w ta gen malè. Ou ta kite chiz konn sa. Ou konnen chiz la yon pès li ye? M pap janm vin la ankò. Chiz deja konnen. M pap, chiz deja konnen? Li deja konnen. Se mwen se ou Li deja konnen. Se mwen se ou. Ou konn sa k pase? Nan fanm ou wap mouri. Bon, sistèm. Ou pa admèt avèk sa m ap fè a la? Ou pa admèt a sa w ap fè. Anba ti vant. Tit sa la, nèg tap fè tout bagay ladanl. Kòman wap pase ladann la baz? Ba yon resèt. Ki resèt? Yo, ba yon resèt menn! Yo fout di misye ba yon resèt wap fè kaka menn. Wap bay, wap vin fè pòz sezi w la menn. Yo fout di w ba yon resèt, wap vin fè ba yon resèt m di w bay mafya. Ki resèt li ye? Bon, yo, kòman se fouye tèt ou bwòdè? Kòman pou fouye tèt mwen la? Kòman pou fouye tèt mwen la? Yo di w ba yon resèt wap fè kaka menn yo. E konsa peyi a fonksyone? Yo, bay, ki fucking peyi wap di? Yo fout. Yo, talè. Kaka. Non, pa fè m sa. Pa fè m sa. Yo, ban m di w grenn bagay, ou wè sa k nan men m nan, li pa tire ni papita ni dlo menn. Ou wè si w kite m nève menn, ou ka wè w ap benyen nan san la big man. M di w fouye tèt ou menn e fouye tèt ou bò. Fè rapid wi big man. Pa gen anyen. Pa gen anyen. Fucking yo, kite, yo, fouye bouch sou menn. Yo, bay telefòn sou ou. Telefòn? Yeah man. Ay telefòn e pitit mwen m pral. Sa pa, yo, prete m telefòn. Telefòn pitit mwen m pral pote yon bagay ale. Wi. Ban m fè yon apèl. Pa tire non. Non, ban m fè yon apèl. Pa tire. M pap tire, ban m fè yon apèl bro. Ou apèl, kiyès w ap rele? Manman w oubyen papa w? Shit, ou pa byen konnen, ban m fè yon apèl big man. Men ni. Ou mèt ban mwen li menm. W ap ban mwen l ankò? M ap ba ou l chòv. W ap ban mwen l ankò? Fout di w ban mwen telefòn. Lage pye w menn. Premye kliyan mwen pye l lejè konsa wi menn. Shit. Kote w pral la?